Imajine w yon sèl bagay, Ayiti nan koup di mond mondyal 2026. Yon rèv ki t ap viv depi plizyè jenerasyon. Men dèyè rèv sa gen anpil verite ke moun yo pa vrèman pale de sa. E gen pwoblèm, gen kesyon k ap poze sou Etazini. Men jodi a, m pote pou ou tout nouvèl, kijan sa ye, ki pwoblèm sa yo ye de mondyal la. M ap di w, ou sou Adrio HT, nou la pou nou chèche e pote enfòmasyon pou ou. Pa bliye abòne pou pa rate okenn videyo nou yo. Dènye fwa Ayiti te jwe nan koup di mond se te nan lane 1914. Depi lè sa, anpil jenerasyon pase, anpil rèv kase. Men 2026 sa, se pa yon koup di mond tankou lòt yo. Etazini, Kanada avèk Meksik, se la koup di mond lan li ap òganize. E sa bay yon espwa pou peyi tankou Ayiti pou l retounen sou sèn nan depi plizyè ane. Men premye gwo pwoblèm nan se kesyon viza a. Anpil Ayisyen ka pa jwenn viza pou yo ale gade koup di mond lan. Sa vle di jwè yo ap jwe men pa gen sipòtè pou sipòte ekip la. Imajine w ekip la ap jwe men pèp la pa ka viv bèl moman sa. Gen yon lòt gwo kesyon k ap bay pwoblèm deyò a, se kesyon mayo ekip la fè. Gen diskisyon ki di ke yo pa vle mayo a paske gen kèk mesaj istorik sou li. Men vrè kesyon ke nou tout ap poze a se, èske yo respekte kilti n avèk istwa Ayiti a vre? Foutbòl li sipoze ini nou, men pafwa politik konn antre ladan l tou. Etazini gen anpil enfliyans nan òganizasyon an, e sa ki fè anpil moun ap poze kesyon, èske tout ekip ap trete menm jan? Èske se yon kesyon règ sèlman oswa gen yon bagay ki pi fon dèyè sa? Èske se yon baryè pou li peyi yo oswa se jis sistèm nan ki konsa? Men gen yon bagay ki sèten, Ayiti te toujou konn leve menm nan moman ki pi difisil yo. Peyi a ka gen ti pwoblèm, men pèp la li gen kè. Foutbòl se plis pase yon jwèt, se espwa, fyète epi idantite. E si Ayiti rive jwe, se pa sèlman ti jwe sou tèren an, se yon pèp antye k ap jwe ak yo. Kounya, m bezwen konnen opinyon ou. Èske ou panse Ayiti ap jwenn chans li vre nan koup di mond 2026 sa oswa gen twòp baryè? Ekri sa w panse a nan kòmantè a. Pa bliye ankò like, abòne, pataje l avèk yon zanmi w. Paske gen anpil lòt videyo konsa k ap vini. Si w pa wè m ankò, se paske ou pa t abòne ak paj la. Se te Adrio HT. N ap wè w a la pwochèn pou yon lòt videyo.